Salut tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an se yon gran plezi pou mwen pou m pote nouvo show sa pou nou, bèl show sa, yon show spesyal avèk yon jèn atis, yon jèn komedyen k ap fè yon bèl travay nan sosyete an. Nou konnen li sou non Berlens. Avèk li jodi an nou pral konn anpil bagay de li. Avan nou kòmanse, n ap pwofite salye kèk sponsò nou ki se, Entretien 2000, Institution Frères Daceus e yon gwo bout salitasyon ansanm avèk manadjè nou yo ki se Marcin Jean Christo, Dor Poupée, Louis Carlens ak tout lòt yo. M swete nou pral pase yon bèl moman sou plato an. Avan n kòmanse, nou pral pran yon ti poz, n ap retounen talè. Madanm mwen te fon lalo, krab la te sove ladann. M te fache. Kounye a madanm mwen di m, cheri, pa enkyete w, m ap fè myè. Kounye a, jodi a, madanm mwen fon lalo, krab la pa sove non, li manje pi fò. Bonsoir Belens kòman ou ye? Se yon plezi pou nou pou nou resevwa w sou plato Win Show jodi an. Bonjou Sheila, m kontan wè w paske m vin nan Win Show a. Men kòman ou ye? M anfòm e ou menm Belens? Ah m byen a gras a Dye. Ok. Lè m ap vin nan show lan, franchman lè m te envite w lan, m te panse w te pi gran, men lè m wè w vin sou plato an, m tèlman sezi. M wè kòmsi moun m te panse a, kòman w fè gen tout talan sa Belens, antanke yon timoun tankou w, a vrai dire, t'as quel âge? M a 7 ans. 7 ans? Oh my God! Ebyen Belens, kòman w te fè lanse w menm ak karyè komedyen sa? Kisa ki enspire w? Men pandan m t ap panse, m wè gen anpil moun y ap fè ti komedi yo men m tou leve bay kantin mwen tou. Ok. M leve a chodyè m. Donk se konsa, se sa ki te enspire w. Men avan tou èske w ka fè yon ti pale fanatik yo de ou? Pou di yo kòman w rele, ak kiyès w ap viv, tou sa. Men m ap viv a tonton m, manman m, grann mwen, a frè m, a sè m. E men non atis mwen se Berlens. Ok. E vrè non an? Vrè non an, menm non, Berlens Steven. Ah ok, dakò. Ebyen Berlens, m vrèman kontan ou sou plato sa ansanm avèk nou jodi an. E m espere nou pral pase yon bèl moman, sa poko anyen. Donk, jan w te di an, ou di m ke depi w tou piti, ou te toujou reve vin yon komedyen? Wi. Oh, men Belens, ou di m ou renmen komedi anpil. Èske, ki bò w ta renmen rive avèk karyè komedyen sa? Men non, m fè komedyen, m ta renmen pi gran, e m ap leve ak tout bagay mwen. Ok, m konprann. Èske pa egzanp, kòman moun bò lakay ou gade w? Èske yo pa, lè w ap pase, yo pa di, oh, men Belens, men Belens? Kòman moun sou rezo sosyo yo, fanatik yo nan lekòl ou, kòman tout moun sa yo wè w? Wi, paske m gen anpil fanatik mwen nan lekòl mwen. Lè yo bay rekreyasyon, y ap mande m fè foto. Ah, ok, m konprann. Men èske ou pa di avè yo non? Ou toujou. Ah ok. E kòman direktris lan santi l menm lè l wè l gon timoun konsa k boure ak talan nan lekòl li? Gen defwa direktris lan kontan lè l wè m. Direktris lan te mande m fè mizik pou li. Ok. E aprè, m ta renmen konnen, kòm m wè ou on ti jan piti, men aprè komedi sinema, èske ou pa ta renmen vin yon lòt bagay nan vi w? Èske ou pa ta renmen gen yon metye tou sa? Oubyen an gwo aprè komedi an kisa ou ta renmen vin? Sa m ta renmen aprann kizinye. Kizinye? Ou renmen fè kwizin? Pou manje, manje moun yo sèlman. Ok, m konprann. Ou di m ou ta renmen aprann kwizinye. Men sa k fè se kwizin nan ou chwazi aprann? Menm nan, gen defwa m rete konsa menm nan m grangou. Ah, ok, m konprann. Ou di m ke ou renmen kwizin anpil, men èske ou konn fè manje? Èske oubyen èske gon moun k ap aprann ou sa? Wi, Mwen chaje moun k ap aprann mwen fè manje. Pa egzanp, èske ou ka ban nou de twa manje ou konn fè? Ve a pen avèk kafe a pen, m ap di w lòt bagay la, li pa ta diri. Men m panse w ta pral di m diri ak sòs pwa oubyen ak legim, epi w di m, ok, brèf. M wè w on ti jan jèn. Èske pa egzanp ou gon moun k ap bouste w oubyen ou gon moun ki ansanm avè w k ap jere tout pati sou rezo sosyo yo pou ou? Wi, moun k ap ansanm avè m nan se manadjè m Didire TK. Ah, kòman l rele? Didire TK. Sa vle di si yon moun vle kontakte ou, li pral kontakte manadjè w apre sa pou l jwenn ou? Wi. Men ki laj Belens menm? Laj mwen, m gen 7 an. 21 avril ap ban m 8 an. Ok, m konprann. E ki klas Belens ap fè? M ap fè twazyèm ane fondamantal. Pa egzanp, m wè w on ti jan, m wè w pa strese sou plato an. Ok, pa egzanp, kisa ou plis renmen fè, kòmsi lè w lekòl oubyen lè w lakay ou? Lè m lekòl, sa m plis renmen fè, tann manje y ap bay mwen. Ok, m konprann. Parapò ansanm avèk komedyen an, ki bò ou ta renmen rive ansanm avèk karyè sa? Mwen menm nan, m ta renmen rive nan syèl a komedyen an. Ok, ok. Belens, m ta renmen fè yon ti jwèt ansanm avè w. Èske w ka di m, èske w ka di mo sa? Sèt tèt chat nan yon sèl sak. Ou pa ka di l? Fò w di l. Sèt tèt chat nan yon sèl sak. Sèt tèt chat nan yon sèl sak. Sèt tèt chat nan yon sèl sak. Èske w ka di tou 666? 666. Ah, ou pa di 666. Men kòm avan w te nan, avan w te kòmanse nan karyè komedyen w, ki lòt aktivite w te konn fè avan sa? Byen ke èske w pa t konn chante avan oubyen depi ki lè tou w kòmanse ansanm avèk karyè komedyen? M kòmanse depi nan 2018. 2018? Ou di m kòmanse depi nan 2018, men ki laj ou te genyen? Ki laj ou te genyen depi an 2018? M te gen, m te gen 5 an. 5 an. 5 an sa a ou kòmanse, e kiyès, kiyès pandan 5 an sa a ou te jwenn pou t ap ede w kòmsi avanse? Se tonton m avèk estaf SBS la. Ok, epi depi lè sa yo kòmanse ap kreye chanèl pou ou? Men èske ou pa ta renmen vin yon aktè tou? Èske se sèl komedyen ou ta renmen vini? Ah, m ta renmen vin yon aktè wi. Ah, ok. E ou di ou ta renmen vin yon aktè, men ki objektif ou si w antre nan domèn sinema, sinematografi an, ki bò w ta renmen vin ye oubyen ki pati, ki pati ou ta renmen? Pati manje a m ta renmen ye. Pati manje a. Kisa w anvi? Ki pati ou anvi ladan? Pati lè w ap siveye moun pou manje a. Ah, ok, m konprann. Men, èske nan sinema tou, èske ou pa konn wè jan moun yo konn ap goumen, konn ap goumen, ou pa ta renmen, ou pa ta renmen kòmsi si w gon moun devan w pou n ap batay konsa? Oh oh, kote m gen, ou wè m gen yon kote pou m pran kou? M tou mèg deja. Non, pa di sa, ou konnen. Depi w gen objektif, sa pou w vize se objektif. Depi w gen rèv lan, ou gen objektif, pa gen anyen ki enposib. Dayè se gran w ap gran, se vini w ap vini, ou kapab toujou chwazi pou w atenn de seri de bagay, byen ke w piti, men tant w ap vin gran, se lè sa w ap vin gen plis konprann. Pou le ou jèn, gen de bagay ou poko ka konprann kounye a. Men a laj ou ye la, m tèlman sezi, m vrèman pa t panse si w te gen tout kapasite sa yo, si w te ka pale konsa. Lè m ap gade w sou paj ou yo, m di o, gad on timoun. Epi lè m vin la, m tèlman m sezi. Kisa, èske w gon moun ki travay ansanm avè w pou ou? Wi. Kiyès? Se tonton m, manman m epi tou estaf SBS la. Ah ok. Èske pa rapò ansanm avèk fanmi w, yo pa yo pa kontan ou antre nan bagay sa? Èske gen moun? Ok. Men si pandan ke ou konn ap jwe, Ou konnen, depi w se ti jèn k ap leve, depi w antreprann nan yon bagay, w ap toujou jwenn pati ki pozitif, pati ki negatif. Donk, si, èske pa konn gen moun ki konn fè kòmantè negatif? Èske ou pa konn li kòmantè yo? Wi. E kòman w anvizaje kòmantè sa yo? Kòman w wè yo? Èske sa konn touche w oubyen sa konn fè w fè bak oubyen sa konn ede w avanse? Kòman w wè kòmantè sa yo? Chaje kòmantè k ap ede m avanse. E ki kòmantè yo? Ki kòmantè ki konn ap ede w? Kòmantè, yo piti, kenbe la, wi. Sa k ap di, rete la, avanse, respè. Ok, ya, ou kontan? E nou kòmanse konvèzasyon an yon bon ti moman, Berlens. Nou pral pran yon ti poz, apre sa, n ap tounen talè. Nou retounen apre poz lan, pa bliye nou gen ansanm avèk nou Berlens ki sou plato Win Show. Avan nou kontinye ak konvèzasyon an, n ap tou pwofite salye kèk sponsò nou ki se Institution Frères Daceus, manadjè nou Dor Poupée, Marsley Jean Christo e yon gwo bout salitasyon a Entretien 2000, Louis Carlens, etc. Nou retounen aprè poz lan Berlens, kòman w te santi w pa rapò a premye talè? Nou retounen aprè poz lan Berlens, kòman w santi w kounye a? Èske w toujou santi w strese sou plato a? Ou strese? Jan m wè w, ah, m panse ou te strese. Avan nou tèmine, èske w pa gen yon konsèy ou t ap pote pou ti jèn parèy ou yo ki ta renmen? Ou fè m pale twòp, piga w etire, piga w fè m etire kan, piga w fè m etire kanti mwen sou mwen non. Piga w fè m pèdi a demi non frè. Non, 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 m p ap fè sa. Te mouch ou bwè? Èske ou pa gen, èske ou pa gen, èske ou pa t ap pote yon ti konsèy pou ti jèn parèy ou yo ki vle vin antre nan sinema, menm si nan sinema, nan komedi ansanm avè w? Wi, wè, moun ki anvi antre nan bagay mwen yo, annik tcheke di Direte K, epi tou pull up. Yon konsèy. Sa k ta renmen vin yon komedyen menm jan avè w, èske w p ap pote yon konsèy? La ou di moun yo ki bò yo kapab jwenn ou pou yo antre nan domèn ou an, men yon konsèy pou pote ba yo si yo vle fè pwòp chemen pa yo san e pa nan domèn ou an yo antre. Yon konsèy. Yon konsèy pou yo, se gen moun kòmanse ap abitye pa fè move bagay, epi tou nou ap jwenn moun k ap moute nou pi plis. Ok, fò di yo tou ke lekòl lan pou yo kenbe lekòl lan tou, menm jan ansanm avèk ou. Donk, e èske ou pa gon moun ou t ap salye tou? M salye Didi Rete Ka, manadjè mwen. Ok. Ou salye, ou fini? Ou salye, ou di m ou salye Didi Rete Ka, manadjè. Enben ok. Donk Berlens, se te yon plezi pou nou, pou n te resevwa w sou plato Win Show. Swete se pa dènye fwa ke n ap wè sou plato an. N swete yon lòt lè ankò w kapab vin sou plato an pou n enjoy nou. Ok. Konsa? Nou te gen avèk nou Berlens, yon jèn komedyen ki t ap eksplike nou tout pakou li, tout karyè l avan li rive la, byen ke li jèn anpil, men se te vrèman enteresan e m kwè n te pase yon trè, trè, trè bèl moman sou plato an. Ankò yon fwa, n ap salye tout sponsò nou, Entretien 2000, Institution Frères Daceus, manadjè nou yo, Dò Poupe, Marcelin Jean Christo, Louis Carlens. Mèsi a nou tout ki te rete branche sou plato Win Show. Pa bliye si se premye fwa w ap pase sou chanèl sa, pa bliye abone, like, kòmante e pataje. Randevou pou yon lòt show. Bye bye, à la prochaine. Thank you.